Mwen p ap fin di konbyen mwen dwe. Paske dèt mwen yo peye deja. Oh, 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 oh. Gras ak san ki te koule, sa koz peche mwen yo lave. Oh, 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 mwen p ap fin di konbyen mwen dwe. Mwen p ap fin di konbyen mwen dwe. Mwen se kandida Thissamène Milien, nimewo 008. Se yon fyète pou m patisipe nan bèl challenge atis Love Danaïka Toussaint. Ou menm ki pral tande videyo sa, men kòman ou kapab vote m. Abòne a chanèl YouTube la, kite kòmantè, pataje l ba 10 moun. Kòmante 008. Al sou paj Facebook la fè menm jan. Avèk grenn vòt ou an, mwen deja yon ganyan. Challenge sa a, patwone pa Ligoulix Fast Food et Pâtisserie, La Bib an Flash, e MESH ki se Mouvman Evanjelik Solidè Dayiti. Deja mwen konte sou sipò w e Atis Love Danaïka Toussaint ap kontan genyen w kòm nouvo zanmi sou tout platfòm li yo. Mèsi!